Vrèman vre, m fè yon mwa, m pa di Jimmy sa. M fè yon mwa ap met inifòm sou mwen, pran pòz m al lekòl chak maten. Epi m rete nan lakou lekòl la chak maten, m pran wout la vrèman, mete gaz nan machin, m al lekòl la. M te gen yon ti zanmi m ki te nan klas la. Chak jou, m oblije, mwen di l konsa, lè klas la fini, m oblije tann klas la fini nan machin mwen, m fè tout jounen an nan lakou lekòl la. M fè yon mwa konsa, m ap pran bèt, m ap di ti zanmi m nan, chak sa yo fè avè w, Chak jou, vin esplike m, vin di m. M pase anpil. Kounye a m fè yon mwa konsa, jiskaske bagay la frèt, m retounen lekòl la. M pa menm te ka gradye avèk pwomosyon m. Se nan lòt pwomosyon yo te voye m paske m te pèdi yon mwa klas. M di Jimmy, m ap rele mesye a nan kot. Jimmy pa janm konnen si m pa, si m fè yon mwa chita. M mete inifòm nan sou mwen chak jou. M al nan lakou lekòl la. M chita nan machin nan. M ap kriye. M ap tann klas la fini pou ti zanmi m nan vin jwenn mwen. Pou l esplike m sa k te pase. Haa! Lè m di Jimmy m ap rele misye nan kot. Jimmy di m pa avè w non. Ou fèk vin nan yon peyi. Ou poko menm gen yon rezidans dizan nan men w, ou apèn gen yon ti rezidans dezan. Mwen m pa avè w, ou gentan nan bagay lajistis, nan bagay rezo sosyo, m pa avè w. M di Jimmy pa gen pwoblèm. Menm lè w pa avè m, m ap rele misye nan kot paske m bezwen lapè m mwen menm. Vrèman vre, m fè lekòl la ban m yon papye. E zafè lè w pa sòt, li enpòtan pou pa sòt. M fè lekòl la ban m yon papye. M di lekòl, m di lekòl la, m ap rele moun ki te, ki te fè sa a nan leta, m bezwen yon papye, m bezwen, m bezwen yon report. Men, m te gen yon dam ki te apresye m anpil lekòl la. Jiskaprezan, dam sa ap rele m. Li di m konsa, anpil Ayisyèn ki vin nan Konkòd, yo di, yo di se Patricia, se Patricia yo te wè inifòm, inifòm Konkòd sou Patricia, yo, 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 yo vini nan lekòl la. Lè m soti lekòl la, lè m fin gradye, wi. Dam sa, tout ane pase dam sa ap rele m, li di m, waw, ou se yon moun ki ekstrawòdinè, yon black amerikèn. Li di m konsa, tout moun ki vini, depi lè m te lekòl la li te apresye m, yon black amerikèn manmzèl ye. Li di m tout moun ki vini, ou konnen jiskaprezan moun yo di konsa se ou menm, se ou menm, tout ayisyèn ki vini yo di se ou menm e ki ba yo referans. Li di m fyè de ou. Tout ane pase dam sa ap rele m. Epi m di, m esplike l, m di l sa, m kole de twa bout anglè, m di l konsa, mande, mande nan direksyon an yon ripòt pou mwen paske m ap rele moun nan nan kot. M bezwen ripòt lekòl la. Tout fòn kòl nou resevwa yo, m bezwen l. Li di m, pa gen pwoblèm, yon sèl bagay w ap fè. Li di m pa gen pwoblèm. Li di m ta konseye w pran yon avoka. Fè avoka a ekri yon lèt a lekòl la. Pou avoka, yo pa ka ba ou l, se yon avoka k pou ba ou l. Timoun, epòk sa m p ap travay. Mwen menm, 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 menm Jimmy gentan di m li p ap antre nan sa. M sonje m t ap fè yon ti djòb nan radyo. Ou wè se jodi a m ap esplike bagay sa. M sonje m t ap fè yon ti djòb nan radyo. Detan, detan Miami, m ap travay a Patrick Moussignac. Patrick voye yon ti chèk pou mwen. M pran ti chèk sa, m pa touche yon dola ladan l. M peye yon avoka. M di avoka, men sa k ap pase. M mete yon kouzin mwen sou liy mwen k pale bon anglè. M fè kouzin mwen pale avèk avoka. Yon blan. M di kouzin mwen, men sa pou di avoka, di l ekri yon lèt a lekòl la. M di, pou di, e ekri yon lèt. Pa janm bliye sa. Avoka mande m 1665 dola pou l te fè bagay sa. Pou mwen. Pou yon lèt. Vrèman vre, lè avoka ban m lèt la, m ale lekòl la avè l. Kote l esplike l bezwen ripòt, tout ripòt apèl yo. Poukisa, e pou bay rezon poukisa yo te sispenn mwen lekòl la. Vrèman vre, lè l fin ban m lèt la, lè l fin email li, voye bay lekòl la, lekòl la remèt li tout rikòd yo. Ebyen se lè avèk rikòd sa, m ale lan kot, mwen rele misye nan kot pou m te ka gen lapè m. But le mal, mal la te gentan fèt. M pa bezwen di nou, m fèk vin nan yon peyi, apèn m gen 2 zan nan yon peyi, m pa abitye a bagay lajistis, m pa bezwen di nou nan ki sa m t ap pase. Se sa fè m di nou si moral mwen pa wo, gon seri de frap mwen pran, si moral mwen pa wo, m t ap gentan, yo t ap eseye defè pati sa yo t ap di. M kanpe pou kò m, san anglè, apèn 2 zan nan yon peyi, nèg la aprann mwen lavi enposib sou yon rezo. Men mwen menm k ap etidye, ou pa konprann yon lang, leson nan mouda w, devwa nan mouda w, ou pa gen pèsonn ki kanpe avè w. Èks mari m te di l, e pa manti m ap fè sou li, li di l li pa lan bagay sa, degaje m. Kanpe pou kò m. Presyon lekòl nan mouda m. Adje! Presyon lekòl nan mouda m. Kounye an la menm, vrèman vre, m ale nan kot la, m rele misye nan kot. Limyè mond lan, e ou l ye nan moman an. Lè m rele misye nan kot, yo ban m randevou kot la. M al nan kot a misye. Misye vin a tout madanm li. M kanpe pou kò m devan jij a misye. Se premye fwa m wè sitwayen an, je m kwaze ak je sitwayen an. On moun ki pa menm konnen m, ki t ap rann mwen lavi enposib konsa, li rantre jis nan lekòl mwen. Se sa fè m ap di nou, gen de kote ou pa franchi. Si l t ap atake m ap joure m menm jan w wè ravèt, malpwòpte, bouzen ap joure m sou rezo a, li pa.